Gen menm? Sa k cho la, n ap bay nan paj la, la menm sa k gen menm? Nou pral ale menm, lè a n ap fè lè a pou nou ka lage, ou konn kòman bagay yo ye. Se netwaye plaj ye tonton, men sa n ap fè, n ap pase pran mennaj yo la pou n ale nan plaj la. N ap pase pran yo, men avan n al nan plaj la, n ap pase nan kèk ti restoran, nou pase. Men jodi a fò n ta manje yon ti sa oubyen menm yon ti sa pou n ta manje. Menm yon vyann boukannen fò n ta manje avan n ale nan plaj la. Se konsa l ye, yonn nan yo, n ap gade pou n wè kòman n ka fè l. Nou pral pase pran medam yo pou nou ka ale. Epi pa met chwa. Non men sa n ap fè, ann ale. Ok. Epi ann ale frè, ann ale pou nou ka ale. Epi bagay fanm yo pi mal. Monchè, n ale pran vyann boukannen la pou n ale. Epi sa n ap fè menm. Al pran vyann boukannen pou nou ka lage. Èske nou ka pale oubyen? Bon, m pa konn vrè pwoblèm, sa k pase? M pa konn, m pa ka di se mawon ki fè w bèl sa, petèt ou gen dwa pa gen yon moun ki pou ou pa gen, se yon moun konsa tou, men menm tou, ou ka fè l cheri. Ou ka fè l, ou konprann. Kòman w fè l la? M di w fè l, se pawòl Bondye m ap ba w, mwen m pa konn kisa w ye mwen. Se m vle rive sou ou, m vle posede w. Fè l, bon m te vin pa ka fè l la. Ok, mwen vle w nan vi m, mwen vle w posede m. Ou sèlman wè m ou pantan sou mwen. Non, m gen dwa wè yon moun jodi a ki ban m santiman pou li, m pa kache, m di w sa, m pa timid pou m di w sa. Non, santiman sa twò rapid. Ou sèlman konnen m, ou pa konn ki jan de moun m ye, ou pa konnen. Ok. Avan m rive pi lwen, kòman w ye? Beatrice. Oh, Beatrice, bon, se pa gen. Bon, Bondye nou pa gen anyen pou nou kache, non, nou ka fè l. Epi gen yon bèl bò kò. M pa vle se yon lòt moun ki pou al posede w. Non, w ap ka gen. Kisa n ap fè? Cho, cheri, kè m cho, mwen, kè m M chita la, ou wè m chita la, e sòti. Kite m ap fè tout pale sa pou pa di m gen mennaj. Epi m panse m fin bon, m panse m fin bon. Pase pran mennaj yo pou n ale. Ale, ale, ale dirèk. Kòman Chili fè sou moun konsa? Ou wè fanm mesye nèg sa pa gen koze pou yo fè. Men mwen menm panse m bon wi. Li twò fin planifye m gen pwòp baz, m pa rete baz, m ap lage mwen wè kot sa ye. Bèl bout an bò trè elastik. Mate l pou mwen san fè kapris. Fason mate l m trè feel wi. Pran feeling. De ti medam yo poko kontre la. M panse nou fin gen medam yo. Sa k pase? Medam yo vin yo pran yo. Nou ap chèche fanm la. Bon bagay konsa ou menm wa jwenn aprè. Bonjou ou bonswa, sa pral depan lè wap koute videyo sa. Wood Paxo vin avè yon bèl ti videyo pou nou, vin gade l avè n e m swete nou pataje l, like, kòmante videyo a e pou chanèl la ka avanse e m swete nou konprann Wood ap travay pou nou e tout zanmi m, tout fans mwen yo abòne.